gen, w ap pran kou? Sa m fè l? Sa m fè l? Kòman sa? Sèlman 20 pèso nou gen, m di w ann achte yon dlo m swaf, pou m al achte dlo pou m bwè, ou pran nou achte sigarèt avè l. Men sa e ou menm ki swaf lè mwen sigarèt m te swaf. Sigarèt m achte tjou, sa w ap di m la frè? Oh, piti sa gen la, Ayisyen w ye? Misye pa menm frè m. Ayisyen w ye? Difisil pou jwenn yon nèg sanble konsa. Difisil pou yon Ayisyen fen konsa, papa. Misye pa sanble Ayisyen menm non. Sa gen la menm, sa gen wi baz, m ap pran de nwa wi. Monchè, sa w konnen k pase la baz? Non, ou menm ou pa tèlman gen bagay, mwen k ap ba ou, men m gentan achte sigarèt. Ou pa ka fè m kado 100 pèso pou la. Ah baz, m pa gen monnen la non menn, m pa gen monnen non baz. Si m te gen monnen m te ka byen jere w vre menn. Konbyen kòb li ye tjou? M ap chanje l pou ou wi. Oh baz. Bon si w gen monnen baz, m pa bezwen m ba ou ankò gade. Gad mache nèg la men gad bagèt pye nèg la. Marinèt! Li kilik. Gad mache nèg la. Non bay demi twa ka. Ou pat fin peye bòs la? E sa fè l pran. Telefòn nan pou m te pran nan men w tande tjou. Ay ou menm ou t fè sa wap chanje kòb, kòb ou te gen konsa ou gentan al fè nèg la fè, nèg la tap byen ba nou kòb la wi menn. Pa aprann fimen pou pa fè zewo. Ki zewo sa? Sa ou menm. Atis, m pa ka mache ankò atis. M pa ka, m pa ka, m pa ka mache ankò. Enben, ban m fè w enjoy vè. Ou gen 200 pèso. Ban m fè w enjoy. Se sèl 200 pèso nan pòch m ta fè enjoy avè l. Kisa nou pral fè? Chache yon mwayen nou chache yon woulib la monchè. Oh! Ki woulib sa? Men yon machin wi. Ban moute devan mwen, devan. Ah, mwen k ap moute devan papa, ou menm gen djed. Ou pa gen djed, ou pa moute. Ou pa rekonèt moun non, ou pa rekonèt moun non. Èske ou menm rekonèt li? Menm menm tou lè jou a sigarèt, tiye sigarèt la nan je w la. On piti ap mache avè w, ou pa konn otè. Se bon djed ki nan tèt ou, on pakèt fo djed nan tèt. Ayiti, sa moun isit la pou ou bagay. On pakèt fo djed nan tèt ou. Fo djed ou konnen. Mande w li kou m mande w love ou bezwen moute devan machin figi misye apre de jodi pa mache dèyè m ankò tande papa konsa si w te ka fè m pèdi woulib la ou gentan ap pale tout teyat pwochènman m ap tiye sigarèt la nan je w tande bòs. Avè m ankò apre de jodi. Oh! Alo? Nou pran nan masisi wi. Oh, e devan w renmen rete devan. Ou ta, ou te bezwen moute devan, ou mèt vini. Mwen menm, mwen menm depi m piti m pa janm moute devan machin moun non. M di w nou pran nan masisi, e sa m di w. Paske papa m di m depi w moute devan machin moun, e bouzwen, e dè, e nan fanm ou. Pran devan, silvouplè, m ap pran devan Kalo. Ou pran nan ma, m pa, pa, m pran devan. Ret devan w mwen menm. Masisi ou ka sot tire tire moun kote l ye a, silvouplè. Ou jwenn, ou jwenn a bouch ou. Talè, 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 talè. Ki, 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 ki masisi a? Oh, ou menm? Kiyès masisi a? Ou menm? Kiyès w ap trete de masisi a? Oh. Hein? Ou li k mande w, frè m, ou li k mande w, madam. Fout sa atè, fout sa atè, fout sa atè. Sou moun, fout sa atè. M te pale l. Mwen menm, yo fout ou atè. Fout sa atè m di w. Yo fout ou atè. Fout sa, fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Sou moun. Sou moun. Gade figi l. Se la. L ap trete m de masisi. Yo t ap gentan gwòs sou devan. E ou menm ti pitit sa. Ou mèt pran devan wi. Non mwen menm, manman m pa vle m pran devan machin. Hein? On ti inosan m ye. Sa vle di ou pa pran devan? Non. Anben ok, ok, talè, ban m di w. Fout sa atè! Mete sa atè atè m fout ou! Masisi sa. Zanyon, zanyon. Gade figi l. Vye chen! A pye w ap mache! A pye w ap mache! Bann frekan! Trete papa de masisi!